Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Camille Recette Lakay. Alò, jodi a, kisa m pote pou nou? M pote yon ti lazanya pou nou. Ay, nou kontan? Ebyen, kisa n ap gen bezwen? N ap gen bezwen yon ti vyann moulen, n ap gen bezwen yon ti lay, yon ti pèsi, yon ti zonyon, yon ti pwavon. La a n ap gade la, sa se yon ti epis ki prepare byen gou. M te gentan prepare l deja. La a n ap remake sa se yon ti kolore pou bay vyann nan ti koulè avèk sa se safran. La n ap gade sa se yon sitwon n ap itilize. Alò, nòmalman gen moun ki pa netwaye, ki pa retire san nan vyann. Mwen menm, dabitid, m toujou retire san, m retire dlo san nan vyann nan. Alò, sa pral depan de ou. Mwen menm, m itilize l, m retire san. Gen moun ki konn di l se vitamin. Antouka, mwen menm, mwen retire l. Alò, ann nou swiv avèk mwen. Nou pral netwaye. Alò, m pral retire san nan vyann moulen an. Epi apre sa, pou nou kapab marinen vyann nan. Jan nou kapab remake la, mwen retire san, dlo wouj la, dlo san ki te nan vyann nan. Epi, mwen prale ajoute yon ti sitwon ladan li. Nou pral ajoute yon ti sitwon. E anplis, nou pral ajoute yon ti sitwon. Nou pral ajoute yon ti sèl tou piti, sa pral depan de ou, nan jan ou manje sèl. Nou pral itilize epis ke nou te prepare a. N ap itilize e kolore yo ke nou te prepare yo, sa pral depan de ou. Si ke ou itilize magi, ou itilize lòt bagay pou marinen vyann ou, ou kapab toujou ajoute. Alò, ann nou swiv avèk mwen la. Kote ke mwen fini mete tout engredyan yo ladan, epis, mwen itilize sitwon, m mete yon ti sèl. Alò, m itilize yon ti lay. Kounye a la, m ap ajoute ladan. Sa se lay m ap ajoute ladan. Kounye a la, m ap ajoute yon ti pèsi ladan, guys. Sa se pèsi m ap ajoute ladan. Kounye a, kisa m pral fè? M pral marinen vyann mwen an ke m fin prepare. Alò, m fin mete engredyan yo ladan. M pral marinen vyann mwen an. Ann nou swiv avè m. La, m ap meche l, mwen menm itilize men mwen. Se pou fanmi mwen. M ap itilize manje a. M itilize men mwen, ki pa twò deranje, ok guys? La, m ap marinen vyann nan. M ap marinen vyann nan jiska mentnan. Epi apre sa, m pral mete li fè yon ti repoze a 10 a 15 minit pou l pran bon ti asid, bon ti gou ladan. Si ou manje piman, ou ka toujou mete piman ladan li. Mete yon ti kal tou piti, tou piti ladan li. Sa pral depan si ou manje piman. La, n ap marinen vyann nan toujou. Guys, jan nou t ap remake la, vyann mwen an gentan fin tranpe. Kounye a la, nou pral mete li kwit. Ann nou swiv avè m. Ann nou swiv avè m. Nòmalman, mwen jis itilize, mwen itilize presyon sa jis pou mwen fè vyann nan an rezon. Donk, pou li kapab kwit pi rapid epi pou li kapab byen kwit, mwen jis itilize sa de preferans. Kounye a la. Kounye a nou kapab remake vyann nan vrèman sèk. Kounye a la mwen pral itilize ragou sòs. E anplis m pral itilize pwavwon, zonyon. An nou swiv avè m. La, kounye a la m ap vide ragou a, ragou sòs mwen an. Alò vyann nan vrèman bèl, guys. M itilize ragou sòs mwen an. Kounye a la, mwen itilize piman, sa pral depan de ou. Kantite ou vle itilize, sa se zonyon mwen vide ladan. Kounye a m ap brase l byen brase. Alò, m panse ke, alò, vyann mwen an la byen prepare. Nou kapab remake sa. Li byen sèch, san dlo, byen gou. Kounye a la, an nou al prepare dlo lazanya. Nòmalman, kisa mwen itilize pou dlo lazanya? Dlo pou m bouyi lazanya. Mwen itilize, m ap mete yon ti sèl, yon ti sèl, yon ti lay, avèk yon ti lwil. Poukisa nou itilize? Lazany lan pa kole. Kounye a la, kisa m ap fè? M pral, dlo m ap byen, dlo m lan fin byen bouyi la, m pral mete lazany m nan. Pou m byen di nou, mwen itilize 12 tranch lazany. 12 tranch mwen itilize. Make sure lè ke n ap fè li, pou li byen kwit. Lè l byen kwit konsa, li, kòman m ta di la? Lè nou pral mete l nan fou a, menm ke l frèt, li p ap rèd. Lè l byen kwit, mes amours. Eseye ti metòd sa yo, epi, na, ann swiv avè m. Ann swiv avè m. Guys, mes amours, pandan lazany mwen ap byen bouyi, alò l sou dife, epi nou pral prepare ti sòs bechamèl la byen rapid e trè fasil. Kisa n ap gen bezwen? N ap gen bezwen yon ti farin, yon ti bè, yon ti fwomaj, alò, yon ti fwomaj tête de mort, jan nou rele l la. La, yon lòt ti fwomaj nou itilize. La, sa se pou yon ti lòt fwomaj pou nou simen sou li. La, n ap gade la, sa se yon lèt. Alò, si w jwenn, si w gen kanasyon, lèt kanasyon, w kapab toujou itilize. Sa se yon krèm lèt mwen pral itilize pou m fè sòs bechamèl mwen an avèk zonyon, pwavwon, yon ti pèsi. Alò, m te gentan itilize pou vyann mwen an. Ok, an nou swiv avè m, guys. Ok, pou sòs bechamèl mwen, kisa m ap gen bezwen? M ap itilize yon ti bè. Make sure nou pa kite dife yon ti jan twò cho. Twò cho. Pa itilize l twò cho. Apre sa, sa se bè m nan fin byen fonn. Ki fin byen fonn. Kounye a la, kisa mwen pral itilize? M pral itilize yon ti farin. Sa se farin mwen ke m ap itilize la pou m fè sòs bechamèl mwen an. Make sure ke nou fè, nou byen bwase l. Alò, byen bwase l. La, m fin byen bwase l. Kounye a la, m ap itilize lèt mwen an. M ap itilize lèt mwen an. M ap itilize krèm lèt ke mwen, nou te wè a. Ok? Make sure ke nou byen brase li. Kounye a, m mete piman dous mwen an, zonyon mwen an, avèk tout pèsi. Kounye a la, nou pral brase li ansanm, guys. Nou pral brase li ansanm. Jan nou kapab fin remake, sòs bechamèl mwen an gentan fin pare. Epi, sèlman m plato a, mwen grese l avèk yon ti bè sèlman. Kounye a, kisa m pral fè? M prale mete ranje lazany mwen. Nòmalman, m ap itilize 3 anba sèlman, 3 sèlman. Kisa m pral fè? Mwen pral itilize vyann mwen an. Mwen ranje li byen ranje, byen ranje. M ap fin ranje premye ranje a pou nou, byen ranje. Byen ranje. Kounye a la, m fin byen ranje vyann mwen an sou lazany mwen an. Kounye a la, sòs bechamèl ke mwen te itilize a, mwen prale mete l sou li. An nou swiv avè m. Alò, m fin ranje sòs bechamèl mwen an byen ranje. Make sure ke nou kouvri tout ti pati yo. Kounye a la, mwen itilize kej sa, fwomaj sa. Alò, si nou kapab toujou itilize l tou, si nou vle. Kounye a la, m pral kouvri l. Kounye a la, kisa m ap itilize? M ap itilize yon ti fwomaj mwen simen sou li. Mes amours. M itilize yon ti fwomaj mwen simen sou li. Kounye a la, kisa m pral itilize? M pral kouvri l ankò avèk lazany mwen an. M te mete 3 pati an anba. M ap toujou itilize 3 pati anlè. Ya. Kounye a la, kisa m pral itilize? M pral kouvri l avèk vyann mwen an ankò. An nou swiv avè m. Ya guys, jan nou t ap di la. Sa a, se cheese la. Sa se cheese la ke nou ap simen sou li. Mwen pa toujou itilize l. Sa se sa mwen itilize. Ou kapab toujou itilize sa ke ou prefere. Sa, anbeli l. Alò, nou pral mete l nan fou. Fou m gentan ap cho a 250. E ou kapab pou 40 minit. E ke l ap prè. Guys, jan nou ap gade la, lazany an fin pare, nou pral mete l nan fou. À tout à l'heure. Mes amours, jan nou kab konstate, li nan fou. Mes amours, alors, men rezilta lazanya m nan, ebyen vin deguste avè m. Se vrèman gou. E san plus tarder, n ap di nou, pa bliye abòne a chanèl la, ba li yon like, pataje videyo a avèk fanmi w, zanmi w. E n ap wè pou yon lòt videyo. Ciao. Alò, kite yon kòmantè pou mwen. Kite yon kòmantè pou mwen. Di m si ou renmen resèt la epi pataje. Pataje ide w ansanm avèk mwen. Pou yon lòt videyo. Ciao. À bientôt. Bye.